Gen bagay nan peyi sa w ap tande. Se bagay ki pou te sou yo wi. Kounye a pou yon peyi rete la, l ap balanse. Ladwat, lagoch, pa gen pou mete drese, pou mete kanpe dwat. Bagay peyi sa bon. Bon mwen verite m prèske pran konn fè m ale. Kote Ti Dag? Ti Dag! Kote ti vòlò sa ye mesye? Ti Dag! Bon Ti Dag. Wi tonton. Kòman sa espre w fè? Kòman espre m fè a? Lè vini sonje m di w sa. Boyo sa pa drive tout jounen sa ke ou fè rès ane lekòl la. Sa ka fè rès ane lekòl? Ni pa kapab. Bon son tchwi ye. E gen nèg ki funny man. Ti Dag. Wi tonton. E pa lòtrejou, m met yon 250 pyas anndan, anba gayita. M ap chache 250 pyas la m pa ka wè l. Anben sa m ap di sa tonton. Hey! Pa gon kote w met yon kòb isit pou w wè l. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa. Ti Dag, si se ou ka fè abitid sa. Manyen kòb a granmoun, dayè ou deja konn sa. Lavi malere se fyèl pete. Kote m pran ti kòb sa m mete l la, m pa kwè yon sourit oubyen yon rat te ka lage. Mwen menm tonton sa jan wè m lage chay la. Bon, m pa konnen. Mwen menm. Paske m tande yo di granpapa w te mouri nan vòlò. Non non gadon sezisman. Granpapa m te mouri nan vòlò. Menm si granpapa w se pa ou, men w konnen ka gon ti tras, yon ti san. Bon isit nou konnen. Ou konprann? Wi. Gade. Ban m wè sa. 50 pyas. Ay pran yon lo mang. Nenpòt mang ou jwenn, pran yon lo pran pou 50 pyas. Ah, ok. Tande? Wi. Si yo, sèlman, si yo bay yonn, pa pran non. Ahan. Onè! Onè! Kiyès? M ta pull up la konbyen? Ah! Biva! E de chantè pale. Wi, se mwen menm. Kòman ou ye pitan mwen? Mwen byen, e ou menm? Enben chita non. Ah. Mesye depi m wè ti nonm sa tout kò m tranble. Wè, wè, wè. Oh, ou konnen. Kòmsi kòman ou ye? Non, sa m pa twò byen pase depi maten tonton m pati pa kite anyen pou mwen. Ay ou kontan m vin la m gon grangou k ap travèse m la. M santi m pa lè m pa atè la. Si tonton pa kite anyen pou ou depi maten, yo di w isit gen òfelina. Non, e pa paske m di isit gen òfelina men m konnen. Mwen menm lè wè m tolere w frè. Men se pa tout lè m asèpte w vin isit. Men sa gen konsi m wè w fèb vre. Nèg deja chèch deja, w pa ka sou pi grangou ankò. Sa fè w vin pi mal. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Konsi w pa jwenn manje. Ah. Se pa paske m pa manje non men, konnen lavi. M pa ka wè lè timoun ap soufri. Ki kote ti nèg w la tonton? Li la l ap vini, m voye pou yon bagay pou li. Men ou pa prale kounye a? M poko prale, kite m fon ti chita toujou, lè l vini pou m pa lage. Ou te ka ale, pa gen anyen la jodi a non. Ah men ok, m bay ti blag ak ou tonton. Gad sa ton biyon gen la. E kote poulòp, poulòp pa fè anyen. Anyen menm, anyen. Kòmsi menm yon graton diri poulòp pa kite anba mwen. Si te yon graten tonton met te sèk m t ap wouze ak yon ti dlo disèl. Jòlò twò dou ou pa t ap kite m jwenn li vre. Sèl sa m konnen. Wi, men li. Chita, chita. Jèn timoun menm jan ak ou, si nou rete isit, nou pran isit pou nou. Bagay la pral grav wi. Nou make pa jwenn mang lan. Sa k pase? M al premye kote nan yon grenn mang pou 50 pyas. Yon grenn mang pou 50 pyas? Yon dezyèm kote nan yon sèl ti grenn mang la pou 100 pyas. Peyi a fini. Men se pwoblèm nan sa. Konsa Ayiti, Depi ou wè bagay la t anpil, yo likide. Kay kòmanse fini yon grenn, ou ka vann nenpòt 600 pyas menm. Ah, w ap byen pale. W ap byen pale la. Meyè papa. Wè ou. Sa vle di, kòm yo di tonton m gen pou li depite zòn nan. Wè. M pa ka fè zewo. Wè lè li fin depite. M pa kwè w ap ret atè ake m menm. Se pou sa mwen wè granmoun nan. M te la m grangou, pito ekri ti nèg la pa bluetooth. Ki tonton vye mank mwen. Alon granmoun bon moun. Gade mwen k ap gade djòl a ti nèg ak ti nonm sa. Soni tonton. Tonton sa w gen? Se pa grangou papa m sonje. Jimmy Pomo ou pa bay vag non. Dechantè pale. Ou pa ta believe that. Ay vòlè wi. Vòlè wi. Oh. Gran gran papa w di wi tonton. Tonton ki laj ou? M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Jodi a fè m 12 ans. No, no, no. Ah, sa di gran papa w te mouri a 5 ans. Sa e vòlè li menm. Gran gran papa w. Ou pa bezwen pale ti nonm. W ap byen pale la ti nonm. Bon tonton. Ti nèg. Wi tonton. Kòmsi 2 sèlman ke bay ti nèg. Wi. Epi mang yo dous, tankou se mang yo te plante ak siwo myèl. Wè, wè. E dechantè pale. Ou wè sa? Ti nèg. Hey! Mèsi! Pa kontan di konsa. Kòmsi manke tonbe. Manke tonbe. Ta sanble se ou gade m twòp. Oh my God. Mwen tonton, m ale papa. Ou ale? Jan m wè latè kouvri la, m pa ta vle gon malè pou se mwen k pase ladan. M ale tande ti bag. N a wè. M ba l ti bag. Oh! Tonton pa di m w ap bay bak. Lòk ajenou la. Met ajenou la ti bag. E pa si m ale bat tonton. Kòm nou se manga ou pa pran nèg la pran manga e sa se mwen te pou fè zewo. Mwen fò aprann. Lè granmoun voye w. Depi w vini la ou wè plizyè moun ou pa bay sa w t al achte. Pale la, w ap pale kèk tan men jodi a la mon frè, ou pale pou 200 mil an. Ou pale pou 200 mil an. Ti dòk jan mwen la. No, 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 no. Men sa bifò ap di a. Gen lon malè mwen tout may fè la. Jan malè a te kouvri la. Gen lon malè. Mwen pale papa mwen pa rete. Kote ti dòk la? Bon, sa m ap di w. Lavi malere se fyèl pete vre wi. Si mwen ti dòk karo Jak Big Fwa. Yo manje mang la. Men kounya ti dòk pa kite yon grenn mang pou mwen pou m manje. Big Fay lakay la li manje gwo bòl soup ay. Mwen desann anba pant poulòp la. Depi m pa jwenn manje m ap bat ni Big Fay ni poulòp. Oh, gad lavi. Lavi malere se fyèl pete mezanmi. Gade mwen k ap dòmi grangou. Menm fòs m pa gen. Santi m fèb.